Sè m yo, jodi a se yon gran jou pou mwen, pou m di sa Bondye fè pou mwen. Kote mwen te tonbe nan lekòl mwen, yon ti boul te leve nan fotèy mwen. Lè manman m wè ti boul la, li di, Papou, sa w genyen? M di manman se yon timoun ki te teke pye m nan lekòl mwen. Kounye a la, nan aswè, m santi m pa bon. Men pou mwen menm, m panse m pa t ap menm wè lelandemen. Lè manman m wè sa, li pran m, li souke m, etan l ap di le sang de Jésus. Epi m di, En? M di manman se santi m santi m lwen. Lè papa m wè sa, li gon frè l ki doktè, li rele l, li esplike l kòman m ye, epi doktè a di l men ki medikaman pou l achte. Nan menm jou swa sa, papa m kouri al achte medikaman. Lè manman m wè sa, l al lopital avè m. Lè l rive nan lopital la, li jwenn yon medsen. Li manyen tèt mwen, li di, ti pitit la gon fyèv cho sou li, al benyen l. Kounye a manman m antre nan douch avè m, li al benyen m. Apre sa, li met sonn sou mwen, apre sa, li ban m premye swen, li bay manman m yon papye pou l al nan yon lòt lopital. Lè manman m rive nan lòt lopital la, li jwenn yon medsen. Medsen an poze m kesyon. Li di, lè w te tonbe a, èske w te leve w retonbe ankò? M di non. Li di, lè w te tonbe a, èske w te vomi? M di non. Li di, lè w te tonbe a, èske w te ret atè a yon moun ki te vin leve w? M di non. Li preskri manman m medikaman, manman m achte tout. Se tankou medikaman se gwo l fè boul la vin pi gwo. M pa ka manje, m pa ka dòmi, m ap rele a tèt fè mal. Lè manman m wè sa, l al lopital avè m ankò. Menm medsen ki pa t pran sa pou anyen an, se menm li l jwenn. E se menm medsen sa tou ki al nan sal chirijyen, l al chèche doktè, men li pa ka jwenn doktè. Li di manman m chita, doktè a ap vini. Apre sa, nenpòt 10 doktè chita ap fè reyinyon. Youn di, apre 8 jou l ta sipoze ale. Lòt la di l ka fè 15 jou, epi lòt la di l ka fè yon mwa. Apre sa, yon doktè vini, li di konsa, madanm, fò w al fè yon radyografi pou ti pitit la. Imedya. Manman m al fè radyografi a. Pandan doktè a ap fè radyografi a, li poze manman m kesyon. Li di, sa l genyen? Manman m di, se tonbe l tonbe nan lekòl li. Doktè a reponn, li di, sa pa ka yon tonbe. Li ka gen tonbe ladan l tou, men sa pa ka yon tonbe. Atout doktè a fè papye a pou l bay manman m, l ap gade m. Apre sa, li rele m. Li souke tèt li. Li di, non, sa pa ka yon tonbe. M pa di l pa gen tonbe ladan l tou non, men sa pa ka yon tonbe. Li bay manman m papye a, manman m pote l bay doktè a. Apre sa, manman m chita nan sware, yon doktè vini, li di, madanm, w ap rete wi. Manman m di wi. Manman m fè 3 jou nan lopital la. Sou twazyèm jou a, yon doktè parèt, li di, m pa ka fè drenaj la nan tèt ti pitit la, paske m pa konn sa k nan mitan tèt la, si se dlo, si se san. Gon dlo k nan mitan tèt la, si l koule nan sa k nan fotèy nan, pitit la ap mouri. S on skanè pou al fè radyo la. Lè m rive kote pou m fè skanè a, yo mete yon gwo bagay sou manman m. Epi, yo ban m piki kalman, yo mete m yon kote pou m pa brannen kò m. Apre sa, yon doktè vini, li di, konbyen pitit ou genyen? Manman m di de sèl. Li fè, m, kanmenm. Men pou doktè a, li panse m t ap mouri. Lè m sot deyò a, m wè manman m ap kriye. M di, manman, sa w genyen? Manman m di, e jan doktè a pale avè m nan? M di, manman, ou pa bezwen pè non, m p ap mouri o non de Jezi. Nan demen, si Dye vle, manman m vin nan jèn avè m. Men m t ap priye paske m te konnen Bondye p ap livre m. Apre sa, apre sa, mwen te wè moun anvlòp ap pase, m te pran anvlòp pa lafwa m. M te di, Bondye, m pran anvlòp sa pou anvlòp gerizon m. Apre sa, tout sa pastè di fè m fè. Apre sa, li di nou tout vin nan pisin nan. Mwen te vini, mwen t ap priye, m t ap chante. Apre sa, li rele manman m, li di, gon dam la ki gen pitit li k tonbe nan lekòl la, si w la avanse. Manman m avanse. Li di, men sa pou manman m fè, manman m fè l. Lelandemen, manman m al pran skanè a, li pote l ba doktè a. Lè menm doktè pa t pran sa pou anyen an, se menm li jwenn ankò. Li gade skanè a epi li di, wè madam, il y a des trucs sang. Lè doktè chirijyen an vini, li di, wè madam, si m t al fè drenaj la nan tèt pitit la, pitit la t ap mouri, paske san gaye nan sèvo a. S on operasyon pou al fè Bènameuz. Kounye a la, li wè papa m tris. Li di, sa w gen la, mesye? Papa m di konsa, se nan lopital ou voye m nan, paske Bènameuz chè anpil. Doktè a reponn, li di, gen de nan lopital prive m ta voye w, menm lèske w te vann kay ou a, ou pa t ap ka fè operasyon an non. Sa ki pi gwo Bondye fè pou mwen an, li opere m san kouto. Li pa kite kouto lèzòm al nan tèt mwen. Pa gen pèsonn moun ki te ka konprann boul ki te nan tèt mwen. Menm doktè pa t ka konprann, men Bondye te konprann. Se sa fè jodi a, m vin di Bondye mèsi, m vin glorifye non Bondye, m vin beni non Bondye, m vin egzalte non Bondye pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Men, mwen di Bondye mèsi paske l pa kite m pèdi ane lekòl la. Men pou plan mechan, se pou m te pèdi ane lekòl la, men se pa sa Bondye te.